Yo still pi gran pase m. Ok. Lè bon fanm nan te la, ou pa t la non. M konn sa. Se move fanm ki la, ou konn sa. Ki diferans? Ki diferans? Koko yo pa menm. Ki diferans? Ti koko yo pa menm. Koko pran kou. Kiyès vle granmoun sa? Kiyès vle granmoun sa? Lè se Ayisyen nou ye? Oh, e se gade gen Ayisyen nan kote an. Oh, mesye, m gon bagay pou m esplike nou la. Andeyò ou soti? Monchè, lapèn on gason se pou on gason. E sa m tande yo toujou ap. Men m pa konnen non mwen. Se Ayisyen w ye? Eben tande m monchè, ou tande m ap pale kreyòl w ap mande si se Ayisyen m ye. Blan m ye, panyòl, panyòl. Monchè, m gon fanm m ap dòmi avè l chak swa. Fanm nan pèmèt li di m konsa m pa gen zouti pou li. Wi, men zouti wi. Li di m pa gen zouti pou li. Apa w gen zouti? Ou men zouti yo. M sot rive nan Walmart la la. Monchè, m ap di nou sa mesye, aswè a la mesye, m ap demoli l, m ap devise l, gade. M achte tout bon zouti yo. Men ni papa, li di m pa gen zouti. Gade zouti yo pou wè, m achte tout bon. M ap devise l an pak. Ki zouti sa l ap pale avè w la non menm? Ki zouti? Zouti! Zozo! Zouti! Monchè, m ap kouri nan Walmart. Sa ye!